Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nan videyo sa m pral moutre nou kèk opsyon ki vrèman fè telefòn nou konn pa ka kenbe chaj. M ap mande n pou n byen gade videyo an e m pa ta renmen n pou n pèdi menm yon segond ladann, paske l ap vrèman itil nou. Donk, avan m kòmanse, m ap envite nou pase abone. Donk premye bagay ki konn konsome anpil chaj sou telefòn nou se lè Bluetooth lan aktive. Donk depi nou pap sèvi ansanm avèk Bluetooth telefòn nan fòk nou toujou kite l dezaktive. Donk dezyèm bagay ki diminye chaj telefòn nan rapid se lè wifi an aktive. Waw lè wifi an toujou aktive sou telefòn nou, donk se yon bagay ki vrèman di chaj telefòn nou rapid. Donk si nou pap sèvi ansanm avè l, m konseye nou fòk nou toujou kite l dezaktive. Donk twazyèm bagay lan se lè lokalizasyon telefòn nou aktive. Donk sa vrèman epwize chaj telefòn nan. Donk fòk nou toujou verifye pou n wè si li dezaktive. Epi nou prale nan paramèt telefòn nan. N ap klike sou afichaj e liminozite. Jan nou kapab gade an, si liminozite telefòn nou an a yon nivo konsa, pa atann ke chaj ki sou telefòn nou an ap fè nou anpil tan. Donk pou nou evite sa, n ap klike la pou nou kapab mete l sou otomatik. Brèf, ebyen n ap klike pa anba la sou plus de paramètres d'affichage. Epi n ap klike la sou économiseur d'écran. Epi n ap klike la pou nou kapab aktive l. Epi n ap fè back. Donk teknik sa m pral moutre nou an ap vrèman ede nou jere chaj telefòn nou an yon fason pou l kapab dire nou plis tan. Li pa lòt ke se lè nou mete ekran telefòn nan sou mod sombre. Ebyen n ap klike la pou nou kapab aktive l. Epi ekran telefòn nou an vin parèt tou de nwa. Donk lè telefòn nou an sou mod sombre lan, li gen anpil avantaj. Non sèlman l ap jere chaj ki sou telefòn nou an, e l ap vin pwoteje zye nou tou. Paske lè liminozite ekran telefòn nan twò briye, donk sa vin fè anpil efè sou zye nou. Si toutfwa tou nou ta renmen retire l sou mod sombre lan, n ap klike la. Nòmalman li gentan soti. Donk teknik sa vrèman enpòtan. Donk deja kòm nou renmen ide an, m ap mande n pou n kite yon like sou videyo a. M ap mande n pou n pataje videyo sa ansanm avèk tout zanmi n, tout fanmi n. M ap mande n pou n pataje l nan tout paj, nan tout gwoup.